Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Bonjour ami internaute, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa e ankò yn fwa maten an emisyon pa w la ki se kòmande jounen w nou antre lakay ou pou la pli bèl avèk yon lòt motivasyon, avèk yon lòt foug, nou rantre avèk yon lòt detèminasyon maten an pou nou kapab pouse an priyè, pou nou kapab monte devan le trône pou richès nou, monte devan le trône pou vi nou, pou nou di nou pa dakò jan vi nou prale a, pou nou rantre an posesyon de tout sa k pou nou, jan nou te toujou di l depi nan kòmansman emisyon an. E jiska mentenan n ap kontinye batay. Kote santinèl yo, kote santinèl yo, kote konbatan yo, gèrye yo, e kote moun Bondye yo. Konbatan yo, entèsesè yo, santinèl yo, dòmi pa ka zanmi nou. Ann ouvè Bib nou, ann ouvè Bib, nou pral brase Bib la ansanm. Yè, nou te di w ki jan de moun ki kapab kòmande jounen l, nou te di w se ou menm ankò, moun p ap fè l pou ou. Se moun ki gen krent Bondye, moun ki konn lapawòl. Poukisa nou di w fò w konn lapawòl? Pou ke ou rantre an posesyon de tout sa k pou ou. Ou pral konnen otorite w an Kris, ou pral konn kiyès ou ye, e ou pral konn kisa Bondye di. Anpil dèfwa n ap tann on pale an lang ki pou revele nou kèlke choz. N ap tann on pwofèt ki pou pwofetize sou lavi nou. N ap tann on moun vin pale avè nou, men sa Bondye montre l sou vi w, men sa Bondye montre l sou sa sikonstans k ap travèse w la, sou pwoblèm ou an. Poutan, Lesenyè li menm li gentan pale avè nou atravè lapawòl, atravè Labib. Kisa Bondye di konsènan sitiyasyon sa m ladann nan? Kisa Bondye di sou lavi m? Moun nan l ap vin pote yon konfimasyon, paske tout sa Bondye dwe di, l di l nan Bib la. Se sa k fè w wè Bib la, l ouvè, l fèmen. Li ouvè nan Jenèz e l fèmen nan Apokalips. Sa vle di ke yon bagay ki ouvè, k fèmen, pa gen lòt bagay k ap ajoute ankò. Li sele, li sele, e depi l sele, pa gen anyen k ap ajoute. Ouvè Bib yo ansanm avèk mwen, ouvè Bib yo ansanm avèk mwen, nou pral li ansanm nan Som premye, vèsè premye a 4, vèsè premye a 4, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Qui la médite jour et nuit. Byennere moun ki chita nan Bib, moun ki pran plezi nan lwa de Letènèl ki se la parole de Dieu, k ap medite l jou e nwit, ki pa pran letan pou l ap mache selon konsèy mechan, ki pa pran letan pou l mache nan vwa pechè yo, ki pa pran letan pou l ap chita pami moun k ap moke levanjil, pami moun k ap moke Bib, pami moun k ap moke Bondye, li pa pran tan l pou bagay sa yo, men l pran tan l dans la parole de Dieu, byennere. Enben, kounye a la, si w wè vi w pa ere, vi w malere, poze tèt ou kesyon, kisa k koz? Èske se mwen k koz? Si m mete an aplikasyon sa m dwe mete an aplikasyon, jan Bib la mande m li la, epi mwen pa ka ere, fò m poze tèt mwen kesyon, kisa k koz? Enben, m pral chèche koz la. Lè m vin wè koz la, m wè s on ènmi bò manman k kanpe, s on ènmi bò papa k kanpe pou rann vi m malere, enben, degaje w, madanm. Moun ki pran plezi nan lwa Bondye. Il est comme un arbre arbre planté près un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Tande sa byen. L ap tankou yon pyebwa ki plante bò larivyè, l ap bay donn nan chak sezon. Sa vle di ou p ap manke donn. Josué premye, vèsè 8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Se lè w konn la parole de Dieu, se la Bib, ou pral konnen. Lè m chita nan pawòl la. M dwe fè siksè nan antrepriz mwen, m dwe fè siksè nan travay mwen, m dwe fè siksè nan kèlkeswa sa m ap antreprann nan vi m, nan fanmi m, m dwe fè siksè. E si m wè m pa ka fè siksè e m pa tankou pyebwa ki plante bò larivyè, ò, m ranpli kondisyon m dwe ranpli, ebyen fò m poze tèt mwen kesyon pou m di ènmi sa a ki kanpe devan m nan, lanati ki pa vle m pase a. Menm jan tanpèt la te vin bare wout disip yo dans la barque avec Jésus, e Jezi pral kanpe pou l kòmande van ak tanpèt la. Kèlkeswa sa bare m nan, vle pa vle, wè pa wè, se dènye fwa pou m ap drive, se dènye fwa pou m nan yon eta parèy, se dènye fwa pou maladi sa a ap ban m pwoblèm konsa, se dènye fwa pou y ap wè pla men m, men kanmenm fò w kòmanse wè do men m. Se dènye fwa pou yo rele w manman Milèt, paske w pa ka fè pitit. O non de Jezi, nou pral lapriyè, nou pral lapriyè le Senyè, nou pral lapriyè pou n di, Père, dans le nom de Jésus, puiske n chita nan pawòl ou, fòk siksè a fè sifas. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et s'écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Les fleuves dont le courant régisse la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante, la terre se fond d'épouvante. Amen. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. L'Éternel des armées est avec nous. Père, alléluia. Abba Père. Abba Père, Papa, Papa, lapriyè santinèl, lapriyè souple. Nan matine sa, Pè de glwa, dans le nom de Jésus, gen moun ki apwoche ak yon kè sensè, Seyè. Sa fè lontan y ap soufri, sa fè lontan, Pè Sen, amèn, yo pa ka wè klè, sa fè lontan, Seyè, yo pa wè monte, yo pa wè desann. Wi, ou ta pral chante, l pral di, wi, à qui crier ou à qui rele, pour un refuge je suis trouvé, ayant besoin un ami pour m'aider. Seyè, gen moun la ki bezwen zanmi pou ede yo. Gen moun la, Pè Sen, yo rele tonton l pa ka ede yo. Yo rele matant li pa ka ede yo. Gen moun la, Pè de glwa, amèn, alelouya. Yo rele aletranje li pa ka ede yo, Seyè. Espwa yo se sou ou li ye. Espwa yo se sou ou li ye, Seyè. Anndan matine sa, anndan lowò sa, anndan jounen sa, Seyè. Fais ton mèvèy, fais ton mèvèy, Pè de glwa. Fais ton mèvèy pou yo, Seyè. O Papa, o Papa, o Papa, éclate ton miracle, éclate ton mèvèy, Seyè. Wi, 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 wi. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, Seyè Pè, dans le nom de Jésus, rien n'est impossible à ou menm. Anyen pa enposib pou ou, Seyè. Voye je gade yo, Seyè. Di yon mo sèlman. Wi, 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 wi. Di yon mo sèlman, Pè Sen. Gen. nan yo, Seyè, k ap sispann nan mande. Di yon mo sèlman, Seyè. Gen nan yo, Seyè, k ap egzèse nan lopital la. Di yon mo sèlman, Seyè. Gen nan yo, Pè Sen. O non de Jezi. O non de Jezi. Wi, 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 wi. Doulè sa a. Wi, doulè sa a p ap rete nan kè kò yo ankò. Seyè, di yon mo sèlman. Di yon mo sèlman, Seyè. Yo va geri. Di yon mo sèlman, lavi yo ap chanje. Di yon mo sèlman, wi, w ap pase avè yo. Di yon mo sèlman, biznis lan ap pran elan. Di yon mo sèlman, antrepriz la ap fè siksè. Di yon mo sèlman, o non de Jezi, nan lè sa, nan matine sa, Pè, o non de Jezi, nou deklare yon nouvo amèn, yon nouvo depa. Qu'il fait dégâts. Yon nouvo depa. Santinèl lapriyè, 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 lapriyè santinèl, kèlkeswa kote w ye, mwen di w lapriyè m tou, lapriyè, lapriyè, wi, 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 lapriyè, lapriyè, wi, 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 la force augmente pendant la marche, lapriyè, amèn, alelouya, lapriyè pou dosye w la, lapriyè pou fanmi w nan, lapriyè, lapriyè, o non de Jezi. Alelouya, wi Seyè, gen de moman k rive nan lavi nou, nou ta lage sa, nou ta bay vag Seyè, men lè n sonje, wi lè n sonje, gon Bondye k ap renye, lè n sonje Pè Sen, wi amèn, w ap domine, w ap renye au milieu de ces chandeliers d'or, wi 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 Seyè, lè m sonje sa w te fè a Moyiz, ou te fann lanmè wouj an de, lè m sonje sa w te fè avèk David pou te mete l wa, pou te mete l sou twòn nan, Seyè, wout ou te fè avè l, m di kapab nan, kapab nan Seyè, pandan m te nan inyorans, m ka te dakò l, men nan lè sa, m deklare dans le nom de Jésus, siksè, m deklare siksè, m deklare yon chanjman, m deklare yon chanjman, m deklare yon chanjman, o non de Jezi, m deklare yon chanjman, o non de Jezi, wi m deklare ke gen moun nan Seyè, ki te prizonye nan men dyab, ki te prizonye nan pwovèsyon, ki te prizonye nan bitasyon, ki te prizonye, amèn, nan kalbas, m deklare dans le nom de Jésus, antanke legliz la, nou deklare libète, nou deklare libète, nou deklare libète, sa yo ki te marye nan dòmi, sa yo ki te fè alyans nan dòmi kou lè je klè, Père, dans le nom de Jésus, que le ministère des anges descende pote liberasyon, mete yo deyò, mete yo deyò, mete yo deyò, o non de Jezi. E m deklare pandan jounen sa, m deklare pandan jounen sa, se yon lòt jounen, se yon jounen ki pa menm jan ak tout lòt jounen, se yon nouvo depa, se yon nouvo depa, menm jan, ay, menm jan òm de Dye a, pè de la fwa nou, Seyè, ou itilize l pou vin ak tèm sa, yon nouvo depa. Seyè, m deklare dans le nom de Jésus, gen moun la se yon nouvo depa, anndan jounen sa se yon nouvo depa, anndan semèn sa se yon nouvo depa, anndan wikenn nan se yon nouvo depa, o non de Jezi, resevwa, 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 wi, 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 a, gen moun ki pral resevwa, amèn, alelouya, gen moun ki pral resevwa yon bagay, gen moun yo pa t konn rele y ap rele, gen moun, wi, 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 a, wi, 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 a, gen moun, a, ou gen lòt w ap depoze CV, anyen pa janm mache, gen moun yo pral kòmanse rele, gen moun o non de Jezi, gon bagay k ap fèt, m santi gon bagay k ap fèt, o non de Jezi, Pè, la Trinite desann, la Trinite desann, Letènèl s'élève, ses ennemis se dispersent, ses adversaires fuient devant sa face, o non de Jezi, m deklare tout advèsè ki kanpe anfas ou, ke yo fui, ke yo fui, piske Letènèl kanpe nan lè sa, Letènèl kanpe nan matine sa, Letènèl, amèn, alelouya, Letènèl kanpe, ke yo fui, ke yo kraze rak, ke yo kraze rak, ke maladi yo kraze rak, ke povrete a kraze rak, ke espri lamizè kraze rak, kraze rak, kraze rak, o non de Jezi. E pou w kraze rak e resevwa liberasyon. E nou resevwa liberasyon. Mwen resevwa liberasyon. Frè m yo resevwa liberasyon. Fanmi nou resevwa liberasyon. Madanm mwen resevwa liberasyon. Wi, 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 wi. Legliz la resevwa yon liberasyon nan richès nou. Nou resevwa yon liberasyon nan tout sa ke nou te pèdi, tout sa dyab te kapte, ki te pou mwen. M antre pa lafwa, an espri, m kaptive yo, an espri, m sezi yo, o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Pè, mèsi. M glorifye non w, m egzalte non w, paske dès ojodwi, dès se maten, nan nouvo depa sa, Senyè, gon chanjman, gon bagay ki ap fèt, gon bagay ki deja fèt, e gon bagay nou pral viv o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi, dans le nom de Jésus. Amen. Si tu crois, tu veux. verra la gloire de Dieu. Amen. Konbyen moun ki t ap beni, ki t ap monte an priyè? Ou menm ki malad, depoze men w sou maladi a. Ou menm ki te gen yon pwoblèm k ap trakase w, met pwoblèm nan anfas ou. Mete l devan w. Ou menm ki te gen yon difikilte kèlkonk, mete l anfas ou. Kriye o non de Jezi. Kriye o non de Jezi. Kriye mwen se yon chanpyon. Mwen pa pèdan. Piske Jezi te moute lakwa, li te moute lakwa, san l te vèse, li mouri, li resisite, mwen pa dwe. Kriye mwen pa dwe maladi. Mwen pa dwe inikite. Mwen pa dwe dyab bò manman. Mwen pa dwe dyab bò papa. Mwen pa dwe pwoblèm. Mwen pa dwe ènmi. Kriye Jezi ban mwen laviktwa. Di Jezi ban mwen laviktwa. Nan matine sa, mwen sezi viktwa m. Pa lafwa. O non de Jezi. Ou menm ki malad, di mwen sezi gerizon m. Ou menm ki gon pwoblèm ki t ap trakase w, di mwen sezi viktwa m. O non de Jezi. Remèsye le Senyè, remèsye le Senyè. Moman rive pou nou ale touswit. N ap remèsye chak moun ki te monte, ki t ap lapriyè, tout sòlda, tout konbatan. E n ap tann nou demen maten pou yon nouvo depa. Ke le Senyè kapab beni w, ke lonksyon diven kapab repoze sou lavi w. E dòzedeja pou w resevwa temwanyaj ou. Konbyen moun ki kwè ke yo deja resevwa temwanyaj pa yo a? O non de Jezi. Deja, n ap tèmine, n ap tann nou demen si Dye ve pou yon nouvo emisyon ki se Kòmande jounen w.